Vaksen kont maladi an k ap ravaje mond lan depi kòmansman ane 2020 an, ebyen maladi sa ki mete anpil moun nan tèt chaje, maladi sa ki koz anpil moun pèdi vòl yo, anpil moun pèdi kòb biyè yo. Ebyen vaksen kont maladi sa kòmanse disponib nan plizyè famasi Ozetazini. Se kesyon sa anpil moun pral poze. Bon, kote ti tonton sa soti avèk enfòmasyon sa yo? Ebyen, ret gad videyo sa mwen pral ba w plis toujou. Malgre tout ti pwoblèm ki toujou genyen ant 2 peyi sa yo, nou tout konnen deja Ozetazini avèk Meksik se papa ak pitit. Se kòkòt ak figawo. Depi Ozetazini kòmanse, Meksik p ap rete dèyè. Ebyen, lendi ki te 21 desanm 2020 an, premye avyon ki te pote vaksen sa debake nan kapital Meksik a 9 è di maten. Apati de mwa janvye vaksen sa l ap disponib sou tout tèritwa Meksik lan, nan tout famasi. Premye Meksiken ki pran vaksen sa kont maladi sa, dimanch ki te 20 desanm 2020 an se doktè Andres Smith prezidan Lakwa Wouj nan vil Tijuana. M pral ba w plis enfòmasyon toujou. Ou menm k ap gade videyo sa on sèl bagay ou kapab fè. Pataje. E si toutfwa ke ou poko like paj lan, pa neglije fè sa. Sou paj sa, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Objektif mwen sou paj sa se enfòme w de tout sa ke ou pa t konnen. Ou menm ki bezwen enfòmasyon, pa bay tèt ou pwoblèm. Ou kapab ekri m lèt fè w plezi. Nenpòt lè m wè mesaj lan m ap fè w repons. E si toutfwa ke ou wè m pako fè w repons, pa bay tèt ou pwoblèm. Paj lan se pou ou m kreye l. Ou menm ki bezwen enfòmasyon pou konn ki kote ou kapab jwenn li. Se sa k fè m kreye paj la. Ou menm ki wè m pako fè w repons, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa, m ap fè w repons kanmenm. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Avan ke m kòmanse videyo a, ou menm ki renmen travay sa a, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè ou fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La, nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa a pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay sa a. Bon, la mwen panse ke ou gentan abòne kanmenm. E si toutfwa ke ou pako abòne, lè ou fin gade videyo a, pa neglije fè sa. Sou chanèl sa, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Nou tout konnen deja depi lè maladi sa kòmanse an kòmansman ane 2020 an, li mete anpil moun nan tèt chaje. Anpil moun pèdi biznis yo, anpil moun pèdi vòl yo, e anpil moun tou pèdi kòb biyè yo. Ebyen vaksen kont maladi sa kòmanse disponib Ozetazini. Ebyen lendi ki te 21 desanm 2020 an, premye avyon ki vin debake vaksen sa nan kapital Meksik a 9 è di maten. Apati de mwa janvye, vaksen sa l ap disponib sou tout tèritwa meksiken an nan tout famasi. Men pou m byen di w tou isit la se youn nan peyi, malgre otorite yo pase lòd moun pa dwe fete, moun pa dwe mache san kach nen, e Meksiken yo menm yo toujou fè fèt yo chak samdi, e ou toujou jwenn Meksiken k ap mache nan lari a san kach nen. E ou konn jwenn kèk Ayisyen tou k ap mache san kach nen nan lari a. Yo vin pran maladi sa plis an konsiderasyon. Se depi lè youn nan pi gwo manm dwazimen an te fin pèdi lavi l nan maladi sa ki se Ivan, Ebyen papa jèn gason sa ki se pi gwo doktè nan lopital jeneral. Ebyen lè maladi an te pran jèn gason sa ebyen li pat jwenn chans pou l retounen lakay li ankò. E lè wap pale de Yvang nan vil Tijuana tout moun konnen kisa jèn gason sa te reprezante nan vil sa. Ebyen li arive pèdi lavi l nan maladi sa ebyen depi lè sa yo vin pran maladi a plis an konsiderasyon. Nan moman la gen anpil biznis yap fèmen pòt yo nan vil Tijuana akoz maladi an kap ravaje vil Tijuana de jou an jou. Li difisil pou konn konbyen moun ki kontamine pa jou nan maladi sa nan Meksik. E li difisil tou pou konn konbyen moun ki mouri nan maladi sa pa jou. Se yon bagay yo kenbe sekrè. Ebyen zafè maladi sa se yon bagay tèt chaje nan peyi Meksik. Li difisil pou konn konbyen moun ki kontamine. E li difisil tou pou konn konbyen moun ki mouri pa jou. Se yon bagay yo kenbe sekrè. E pa nenpòt moun ki ka vin mete l an dispozisyon pou l pale de maladi sa a nan peyi isit lan Meksik. A vle di yon moun k ap viv isit lan se fè pridan, fèt atansyon, pwoteje tèt ou e respekte règ yo, pa mache san kach nen yon fason pou kapab pwoteje tèt ou. Paske se mèt kòd veye kò. Mèsi anpil se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi an. E avan ke m tèmine videyo a, M ap di mèsi avèk tout moun ki toujou ap sipòte travay sa, ki toujou ap pataje videyo m yo, e ki toujou like paj sa ki fè paj lan rive a 11,000 abòne nan mwens ke 3 mwa. E m ap di nou mèsi anpil, kontinye sipòte travay la, e san nou menm travay sa li pa kapab reyisi. E m ap di nou mèsi anpil, e m ap toujou mete m an dispozisyon nou. Nenpòt moun ki bezwen enfòmasyon ou kapab ekri m lè w vle lè t fè w plezi. E depi m disponib m ap fè w repons kanmenm. E si tout fwa ke w wè m pako fè w repons pa bay tèt ou pwoblèm. Se wè mwen pako wè mesaj lan. Nenpòt lè m wè mesaj lan m ap fè w repons kanmenm. M ap di nou mèsi anpil kontinye sipòte travay la. Mwen wè chanèl YouTube la ap grandi e paj Facebook la de jou an jou l ap grandi. E mwen santi m kontan anpil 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 e mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. E kontinye sipòte travay la. E mèsi tout moun, se tout enfòmasyon nou te gen pou nou jodi an. Ke Bondye beni nou, a la pwochèn.